e trè sevè menm, kote ke nan Villa d'accueil li te adrese l a la près e a la nasyon e a kominote entènasyonal lan tou, piske an kòmansan konferans de près sa, li pale de dinite. Li di ke se yon kesyon de dinite k ap defann la. Lè l fini tou, li di ke se kesyon de dinite ayisyèn nan ke l ap defann. Mentnan, di nou, kisa w jwenn kòm eleman de prèv? Ki prèv ke Fritz Alphonse Jean te genyen kote l bay, kote ke l di pou l pwouve jisteman ke se anbasad Lèzetazini avèk anbasad Kanada ki t ap fè l menas? Ki menas ke yo te fè l egzakteman e ki moun egzakteman ki te fè l menas sa yo? Li klèman atravè, an di yon mesaj k ap sikile sou rezo a, paske nou di byen, piske nou menm kòm jounalis, nou wè l menm jan avèk anpil moun, ke yo ta fè kwè se ta sòti o sen de Fritz Alphonse Jean ou di mwens ke nan ekip li, kote ke mesaj yo pibliye, yon mesaj WhatsApp, echanj ki te genyen ant konseye Fritz Alphonse Jean avèk chaje dafè ameriken an Henry Wooster e an menm tan tou ann di anbasadè oubyen chaje dafè Kanada ann Ayiti. E atravè mesaj sa yo, enben moun kapab li ke kote mesye, alò tou lè 2 chaje dafè oubyen anbasadè sa yo, yo di klèman avèk konseye Fritz Alphonse Jean, men si ke KPT a pran desizyon pou kapab revoke Alix Didier Fils-Aimé, men yo pral aktive sa n rele machin sanksyon an kont KPT an. Se sa ki egzakteman twal de fon nan mesaj ke ni anbasadè Giroux Kanada li menm voye bay CP Fritz e de menm tou pou chaje dafè ameriken Henry Wooster. Men se sa an gwo ke nèg yo, mesaj yo di, pou di nèg yo si ke nou pran tèl tèl liy, nou prale tèl kote, tèl kote, men sa k ap rive, enben kont nou pa rapò avèk egzakteman desizyon sa. E pou n repete pawòl Fritz Alphonse Jean, akote de tèks la kòm prèv, e misye menm di nan pwen de près la, zanmi entènot nou yo, depi lè ke KPT pran desizyon pou ke yo kapab revoke oubyen chanje Alix Didier Fils-Aimé, gen yon ansanm de konseye ke k ap resevwa yon ansanm de mesaj sou telefòn yo e de menas selon sa e Fritz Alphonse Jean di. E daprè sa ke mwen menm mwen gen kòm sous de enfòmasyon, majorite CP yo, majorite konseye yo, enben yo tout resevwa mesaj de swa anbasadè Kanada Giroux ou di mwens ke de chaje dafè ameriken an Henry Roussel sou telefòn yo. Se sa kòm eleman, kòm prèv, kòm eleman de baz ke tèks yo, mesaj yo pran lari, ke jodi an laprès wè yo, ki ta sòti o sen de swa Fritz Alphonse Jean oubyen o sen de ekip Fritz Alphonse Jean, nan mesaj ke l te gen ansanm avèk, men swa anbasadè Kanada oubyen ankò chaje dafè ameriken an. Toutafè. Mesaj yo pran lari jodi an, se sou tout entènèt ke mesaj yo sikile. Il semblerait menm an Ayiti, nan konferans de près la, yo ta pibliye mesaj sa yo. De mesaj enprime jisteman sou fèy papye pou yo di jounalis yo, pou yo di laprès, men ki mesaj ke jisteman manm Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an t ap resevwa nan men chaje dafè ameriken an oubyen anbasadè Kanada. Donk se sa k ap di la nan moman la. E an nou di ke presyon sa yo, ke swadizan presyon sa yo ke Fritz Alphonse Jean ap denonse jounen jodi a, yo soti aprè ke KPT a, Konsèy Prezidansyèl Tranzitwa la, manm yo, yo t ap met tèt yo ansanm pou yo wè si yo ta pral revoke Premye Minis Fritz, alò Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé, an nou di pito. Alò kounye a la, se anpil presyon entènasyonal nou remake. Men nan Fritz Alphonse Jean li menm tou, li lonje dwèt tou sou Premye Minis lan, Alix Didier Fils-Aimé. De kisa egzakteman li akize Premye Minis lan? Ou te pale de sa, ou te fè yon ti kòmanse pale de sa. Men m vle retounen sou yon pwen ke w te mansyone tou, m panse ki enpòtan. Nou remake ke se te sèlman, eben, konseye Leslie Voltaire ki te kanpe dèyè Fritz Alphonse Jean nan moman konferans de près la, pandan ke li di ke gen lòt manm nan konsèy la ki t ap resevwa menas e ke konsèy la li menm, daprè sa l di, apiye l. Li te menm remèsye konsèy la pou, alò lòt manm konsèy la, n ap pale de KPT a, pou sipò yo. Men, se te sèlman Leslie Voltaire ki te kanpe avèk li. Kesyon poze tou, poukisa se sèlman Leslie Voltaire ki te kanpe nan konferans de près la? Èske Leslie Voltaire vin montre apui li? Èske se an apui a Fritz Alphonse Jean? Si se sa, kote lòt yo? Kote lòt konseye yo? Kesyon k ap poze, kisa w jwenn nan kesyon sa k ap poze la yo? Epi kounye a la, lòt aspè nan kesyon an la, ou te kòmanse detaye l pou nou, ban nou plis detay. Kisa Fritz Alphonse Jean repwoche egzakteman Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé? Bon, pou premye kesyon w poze a Valerio, se ke mwen menm avèk ou kòm jounalis pwofesyonèl, e nou pa ko gen twòp detay pou nou konnen kisa ki eksplike kòm rezon, se te sèlman.